Lapè Bondye avèk tout frè n ak sè nou yo, se yon jwa, se yon kontantman e se yon plezi pou nou, pou nou pataje la pawòl de Dye avè w nan lè sa. Paske Bondye konn bezwen chaken de nou e li konn lè nou nan detrès, li konn lè nou nan tray, li konn lè nou nan tèt chaje, li konn lè ke nou bezwen yon mo de konsolasyon an kèlke sòt, paske Bondye santi gen de moun e k ap reflechi, k ap swiv li, men se avèk anpil kè sote, paske yo pè jan solèy lavi ap briye sou yo, oubyen jan van lavi ap vante kontrè ak yo menm, e se pou sela mwen kwè li ban nou mesaj sa a pou nou pataje avè w. E kòm pawòl Bondye di, sa ki gen zòrèy pou yo tande, tande. Paske nou pral pataje la pawòl de Dye avè w nan Matye 6, le vèsè 31 jisko vèsè 34. Paske Bondye santi, Bondye gen moun li vle konsole, Bondye gen moun li vle voye di ke pinga yo pè, e jan flam lavi an ap briye sou yo, paske defwa gen de jan flam la vle ap briye sou ou, se tankou ke ou ta di lavi a pa vle wè w, e lavi ap dekale w, oubyen lavi ap blaze figi w, l ap blaze w de la tèt o pye. Men le Seyè vle konsole w nan lè sa. La parole de Dieu dit nan Matthieu chapitre 6, le verset 31 jusqu'au verset 34, Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas, que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus? Car toutes choses, car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Père céleste, nou beni non w, nou egzalte non w an tou premye lye. Mèsi pou mesaj sa ke ou ban nou pou nou pataje ak tout moun k ap swiv ou, ak tout moun k ap mache dèyè w, ak tout moun ou adrese yon apèl men ki pa fè yon andisisman de kè men ki vini ak ou menm. Nan lè sa nou mande w pwisans Sentespri w ede nou e divize mesaj sa nan zòrèy plizyè chak frè, chak sè e ki son kwayan e ki son manb nan kò de Kris. Nou priye w Pè Selès o non de ton Fis Jezi Kri k ap viv, k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn. Aswè a si nou ta vle trete yon sijè pou ou, nou ta di w ke sa Bondye mete sou kè nou pou n di w. Bondye di pou n di w, poukisa w pè lavi an? Remote control lavi an se nan men Bondye li ye. Kontwòl lavi an li nan men Bondye. Paske anpil de fwa n ap viv nou lan Leseyè se vre. Nou toujou gen yon perèz pa rapò ak jan jou yo prale, pa rapò ak jan de jan nouvèl ke n ap pran an, a chak moman, a chak enstan, oubyen chak semèn, oubyen chak mwa, gen yon bagay ki chanje, gen yon bagay ki vin yon ti jan nan yon sans ki pi difisil pou lavi nou. E sa fè anpil fwa ke nou pè lavi an, nou pè lavi a an se sans, menm lòske n ap mache ak Bondye nou pè. E n bliye si kontwòl lavi a nan men Bondye. Paske la parole de Dieu di nan Ebre 13, le verset 8, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bondye ke n ap sèvi a, li pa yon Bondye ki konn chanje, li pa yon Bondye k ap chanje, li pa yon Bondye pèsòn ka fè l bliye sa l te pwomèt nou ou sa l te di nou. Li pa yon Bondye sa l pwomèt nou tou, li p ap akonpli l. Li se yon Bondye ki jis, ki fidèl, e pou l akonpli chak pawòl ou chak pwomès ke li fè avèk nou menm k ap swiv li, avèk nou menm ke l rele, avèk nou menm li mete so l sou nou. Men anpil de fwa, piske jan nou wè vi an prale, nou konn pè, nou konn gen yon kè sote, nou konn jwenn sa menm nan ofrann ke n ap bay legliz. Anpil de fwa gen moun ki ale avèk ofrann legliz, e lòske l rive avèk ofrann nan, epi sa l rezève oubyen sa l pote pou Leseyè a, piske li santi lavi a gen yon sans de koyasite, li konn pè bay kantite ke l te deplase sot lakay li e pote nan mezon Bondye a. Li konn ap reflechi ak demen, li konn ap reflechi ak plita oubyen semèn pwochèn oubyen mwa pwochèn, paske li pa wè wout lavi a. Li konn ap reflechi ak kantite rad ke l ta dwe genyen, ak kantite soulye l ta dwe genyen, sa konn rann li pè menm nan ofrann pou l ap bay pou Leseyè oubyen menm nan don pou l ta fè, an sans ke atravè de zèv pou Leseyè, li konn pè. Li konn pè paske sa k nan men l nan, l ap kalkile lè l fini, kote l pral jwenn pou l kontinye vi an. Kote l pral jwenn pou l achte yon vètman? Kote l pral jwenn pou l achte yon soulye pou l met nan pye l? Kote l pral jwenn pou l peye yon lwaye kay? Oubyen kote l pral jwenn pou l peye lekòl pou pitit li? Men Bondye di nan pawòl li, bagay sa yo se moun nou, se payen yo ki fè l. Sa vle di, moun ki nan Bondye pa gen dwa ap reflechi ak demen, paske demen an nan men Bondye. Moun ki nan Bondye pa gen dwa ap reflechi sa demen ap pote pou yo. Paske depi w gen Bondye nan lavi w, demen an, ou pa bezwen pè, li pa ka pi mal pou ou. Se sèlman ou bezwen kenbe lafwa, paske lòske n ap reflechi ak kisa n ap manje, ak kisa n ap bwè, ak kisa n ap abiye, Leseyè repwoche nou, li trete nou, se son de payen ki reflechi konsa. Sa vle di moun ki nan Kris pa gen dwa ap reflechi sa w ap manje demen. Moun ki nan Kris pa gen dwa ap reflechi sa w ap abiye dimanch pwochen. Moun ki nan Kris pa gen dwa ap reflechi a mwa kay ki pral vini. Mwa kay la Bondye konnen, paske la pawòl de Dye di, si Bondye pran swen pye zèb yo, a èske nou pa vo plis? Toujou nan chapitre 6 la, nan Matye 6 la, wi, li di, si Bondye pran swen pye zèb yo, èske n pa vo plis ke pye zèb yo? Èske n pa vo plis pase yon zwazo? Ebyen, piske nou vo plis ke yon zwazo, Bondye gen odasite anvè nou pou l pran swen nou. Sètadi ke anpil dè fwa, nou wè nou pa rann kont, nou reyaji tankou de payen. Anpil dè fwa, nou pa rann kont, nou aji tankou de moun ki pa konn Bondye. Paske gen moun, gen de frè k konn pase lakay li, sa l gen l te ka pataje l avè l wi, men l ap reflechi. Se sa sèlman l genyen, se 50 goud la sèlman l genyen, oubyen se 10 dola a sèlman l genyen. Si l pataje l, li ba l, li ba l 5, li pran 5, kisa l ap, kisa l ap, l ap viv demen? Pa kisa l ap nouri demen? Oubyen vye frè a konn pase lakay li, li gen 2 soulye, frè a pa gen, li ta ba l yonn, men l ap reflechi. Si l ba l yonn e lòt la, si l dekole nan pye l, kisa l pral met nan pye l? Men Bondye di, lòske n fè sa, nou reflechi tankou moun ki se payen, paske se payen ki reflechi konsa. Pawòl Bondye a egzòte n premyeman, se pou n chèche wayòm Bondye e jistis Bondye. E tout bagay va vini aprè. Paske nan Bondye gen tout bagay, mes bien-aimés. Nan Bondye pa manke anyen. Nan Bondye, Bondye pa gen pàn anyen lakay li. Bondye posede tout bagay. Se nou menm lòm nan kè sote nou, nan feblès nou. Anpil defwa nou pè. Nou tankou n ap sèvi yon Bondye ki konn bliye moun. N ap sèvi yon Bondye ki konn razè. N ap sèvi yon Bondye, tandiske la parole de Dieu dit dans le psaume 24, le verset premier, À l'Éternel ce que la terre renferme, le monde ce qui l'habite. Sa vle di tout sa k sou tè a, tout sa k nan syèl la, se pou Bondye. Lòske w ap sèvi Bondye, ou pa gen dwa dekouraje. Ou pa gen dwa ap reflechi kisa w ap viv, kisa w ap devni. Lavni w nan men Bondye. Demen w nan men Bondye. Soupe w nan men Bondye. Peye lekòl ou, li nan men Bondye. Peye lwaye kay ou, li nan men Bondye. Ou sèlman bezwen chèche premyeman bay Bondye ki nan syèl la glwa. Marcher dans la justice de Dieu. Marcher dans la sanctification de Dieu. Paske la parole de Dieu dit, sans la sanctification, et personne ne verra le Seigneur. Paske lè w ap mache dans la sanctification, se yon bagay ki fè Bondye plezi, se yon bagay ki fè kè Bondye kontan. Ebyen Bondye gen anpil kapasite pou l desann, pou l abite nan mezon w, pou l abite lakay ou. E lòske Bondye abite lakay ou, kay ou p ap janm manke anyen, car psalmiste David dit, L'Éternel est mon berger, et je ne manquerai de rien. Lòske Bondye se bèje w, lòske Bondye se bon patwon w, lòske w pran Bondye kòm patwon w, kòm bèje w, ou pa gen dwa, ou p ap janm manke anyen. Menm lè w wè l ta fè sanblan, gen de bagay ke w pa genyen, yo pa la vizibman, men envizibleman konnen yo nan wout y ap rive. Se pa lè pou w ap dekouraje, pou w ap sispann al nan sèvis, pou w ap sispann al legliz, pou w ap sispann al jene. Non! Se pou jene plis, se pou antre pi pwofon nan Bondye. Paske nou pa oblije sèvi Bondye, se sèlman sa bon, se sèlman lè kay la ka peye, se sèlman timoun yo ka al lekòl, se sèlman mari an dakò avè n, se sèlman mari a pa nan vagabondaj. Men nou dwe sèvi Bondye nan tout sikonstans. Paske gen sikonstans, gen de difikilte ou kapab tonbe ladan l. Si w pa gen yon baz kretyènte nan vi w, ou ka kouri. E pa gen moun ki kouri nan prezans Bondye pou kous la fini byen pou yo. Pa gen moun ki ka kouri nan prezans Bondye ou ki kouri pou yo rive pi devan, pou yo reyisi. Se nan Bondye reyisit ou ye frè m. Se nan Bondye reyisit ou ye sè m. Sispann kouri pou pwoblèm men rete nan Bondye. Chèche wayòm Bondye a premyeman e la jistis de Dye. E tout rès bagay yo l ap ba nou yo aprè. Paske Bondye gran mes bien-aimés. Bondye gran. Nou pa wè Bondye gran se lè l ap met lajan nan pòch nou sèlman. Nou pa wè Bondye gran se lè kay la meble, gen tout bagay. Nou pa wè Bondye gran nan sans sa sèlman non. Nou wè Bondye gran pou jan n dòmi nou leve. Car la parole de Dieu dit nan Sòm 97, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure de silence. Nou wè Bondye gran nan tout sans sa. Chak fwa n gade, nou respire, nou wè nou gen souf de vi anndan n toujou. Bondye gran paske n ap viv nan yon mond de pèvèsite. N ap viv nan yon mond kote yon moun kapab soti l pa antre. Kote n ap viv nan yon mond yon moun gen dwa kouche nan kabann li, lè yo vin gade demen maten l pa leve e san benyen tout kabann nan. Wi, Bondye gran. Nou dwe sèvi Bondye san relach, sèvi Bondye san rezèv, sèvi Bondye ak tout kouraj nou, sèvi Bondye ak tout fòs nou, sèvi Bondye san reflechi a demen, Sèvi Bondye san reflechi a semèn pwochèn. Sèvi Bondye san reflechi a mwa pwochèn. Paske mwa pwochèn nan, se Bondye k konn sa l ap pote. Semèn pwochèn nan, se Bondye k konn sa l ap pote. Jou pwochen an, se Bondye k konnen sa l ap pote. Se pa ou menm frè m, se pa ou menm sè m. Ki moun ou ye pou ta konnen sa demen ap pote? Ki moun ou ye pou ta konnen sa semèn pwochen ap pote? Ki moun ou ye pou konnen sa mwa pwochèn ap pote? Ki moun ou ye pou konnen sa ane pwochèn ap pote pou ou? Ou pa konnen. Anpil dèfwa nou fè plan pou ane pwochen, nou fè plan pou mwa pwochen, nou fè plan pou semèn pwochèn, epi yo pase an ven. Nou pa gen chans jwi yo, nou pa gen chans touche de bagay ke n t ap prepare. Gen de bagay n ap sanble lontan pou n prepare l lontan, li pran n dèzane oubyen li pran n dè semèn. Nou pa gen chans viv li yon jou. Men premye bagay pou w fè frè m, premye bagay ou gen pou w fè sè m, se chèche wayòm Bondye a, chèche la justice de Dieu, marcher dans la sanctification, kenbe votre salut, afin que lorsque, paske ou pa konnen ni ki jou, ni ki lè twonpèt la va sone, oubyen je w va fèmen, men yon sèl bagay, lè w fè pwovizyon nan prezans Bondye, lè w fè pwovizyon lakay Bondye, menm si vi w ta fini isiba, men ou gen espwa, li va kontinye nan pavi selès la, li va kontinye lakay Bondye, paske moun ki fini lakay Bondye, yo pa fini vre, yo disparèt sou tè sa pou yon kadè de tan, men yo gen pou yo reviv ankò, paske anpil dèfwa, gen de bagay n ap prepare, nou p ap gen chans viv li vre, paske pawòl de Dye di, lavi nou se tankou yon nyaj, li parèt pou yon ti tan, e aprèzavwa l disparèt, selon Jacques chapitre 4, le verset 14, se sa pawòl Bondye deklare, paske anpil dèfwa n ap viv, nou panse n rete anpil tan sou vi nou, nou panse n rete anpil ane toujou, nou panse n rete anpil jou toujou, men se sèlman Bondye k konnen, se pa lasyans ki konnen, se Bondye k konnen. Anpil dèfwa, nou pretann sa lasyans ap anonse yo, se de bagay dirèk, men tout sa lasyans ap anonse, si Bondye pa apwouve l, si Bondye pa vle l, li pa ka rive, paske dèfwa yo konn prevwa de katastwòf, men Bondye efase l pou l montre w se pa lòm ki Bondye, lòm pa konnen vre, tout sa lòm flache nan lespri lòm ki monte, ki sòti de byen, se Bondye k pèmèt sa, paske anpil dèfwa lòm nan konprann li ka depase la hauteur de Dieu, li konprann li ka depase konesans Bondye, ka nan Sòm 139, li di konesans yo twò gran pou nou Senyè, menm si n ta fin rive konte yo, nou p ap fin konprann yo plis pase sa. Konte sou Bondye, sispann chèche, sispann chèche manje pou demen, men se pou n chèche pen nouriti pou nanm nou, se pou n chèche dlo nouriti pou lespri nou, afin ke menm si vi nou ta va fini sou tè sa, men li va kontinye nan wayòm selès la. Men byeneme, nou pa t prepare. Se pandan nou rete konsa, Bondye ap met mesaj la sou kè n e pou n pataje. Bondye gran, Bondye konn pou ki moun. E sispann panse ak demen, men chèche Bondye plis. Mete Bondye plis nan vi w. Mete Bondye plis nan nanm ou. Mete Bondye plis nan lespri w. Panse a choz espirityèl yo plis. Panse ak bagay espirityèl yo plis. Dèfwa nou panse ak lachè twòp. Nou panse ak kay twòp. Nou panse ak machin twòp. Nou panse avèk tè twòp. Tout sa yo se byen la, se sou latè ap rete, yo gen pou yo disparèt. Men lè w posede Lespri Bondye anndan w, sa pa gen anyen k ka detwi l, pa gen vòlè k ka vòlè sa. Paske la parole de Dieu deklare nan Jean chapitre 10, le verset 10, Le voleur ne vient que pour dérober, égorger, mais le Fils de Dieu vini pou li pòte lavi e pou li pòte lapè. Men byeneme, chèche prezans Bondye. Chèche Bondye nan jèn. Chèche Bondye nan adorasyon nou. Chèche Bondye nan pawòl li. Chèche Bondye nan siplikasyon nou. Chèche Bondye nan lamantasyon nou. Paske la parole de Dieu deklare nan 1 Thessaloniciens 5, le verset 17, se pou nou lapriyè san sès. Men lè l ap lapriyè, Konnen kisa n ap di devan Leseyè. Vin devan Leseyè avèk sijè nou yo pwòp. Aplike lapawòl de Dye nan lapriyè nou. Mande Bondye Sentespri li akonpli priyè nou o non de Jezikri. E Bondye ki nan syèl la va tande ou. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab wè w. E ke Bondye kapab desann gras li, pwisans li, lonksyon l anndan w e de mentenan e a jamè. Amen.